Pito fè yon bagay yo kritike w, olye w pa fè anyen. Ok. Prefere w fè yon, reponn pawòl sa. Yon bagay. Prefere w fè yon bagay yo kritike w, olye ke pito fè yon bagay yo kritike w, olye ke ou chita, ou pa fè anyen. Ok. Paske anpil fwa, moun k ap kritike w la, se li ki pral wè sa w t ap fè a, se te yon seri ki pozitif li ye. Se jèn ou ye, chèche fè yon bagay. Pa tann yon moun lonje yon pen ba ou, etsetera, tout tan. E chèche avèk oubyen ak sa moun nan ba ou, ou kreye yon aktivite, ou kreye yon aktivite, epi avèk aktivite ou kreye a, e w ap ka antre kanmenm. Menm si w pa antre jodi a, w ap antre yon bagay demen. Prefere ke nou fè yon bagay yo kritike nou olye ke nou pa fè. Pa bliye, pa janm al dòmi avèk yon espri de negativite. Pa janm kòmanse jounen w avèk yon espri de negativite.